M ap kòmanse videyo sa a pou mwen ekskize m oprè de Janmsotba. Janmsotba di Jovèlen kòman l fè kite m itilize non papa l, kòman l fè kite vòlè entènèt la itilize non papa l pou yo fè lajan. Kisa bagay la ye? Mwen ekri on liv sou Jovenel Moïse, yon liv pou timoun. Kisa ki te enspire m ekri liv la? Mwen ekri liv la paske istwa Jovenel Moïse la tèlman gen sèn vyolans ladan l, ou pa ka eksplike timoun yo istwa, sitou timoun ki leve nan dyaspora. Mwen ekri on liv bileng, an anglè ak an kreyòl, pou kapab eksplike timoun yo istwa, kisa rèv Jovenel la te ye, e poukisa yo touye Jovenel. Mwen retire tout sèn vyolans yo, mwen itilize langaj timoun pou timoun kapab konprann. Apre videyo m fin fè yè a, Janmsotba al chache tout enfòmasyon de mwen. Li wè m s on nèg ki clean. Lè m di clean, m s on nèg ki 100% clean. Se yonn nan rezon lè m te gen posibilite pou m te kite Ayiti, m pa t ale Ozetazini. Se pa paske m pa t gen mwayen pou m te ale Ozetazini. Mwen te fè on lòt direksyon. Paske sistèm sa a n ap pale de li a, se on sistèm frekan kote tout moun gen libète pou fè epi di sa yo vle, ou pa gen vi prive. Lè misye al chache, li jwenn mwen clean, l ale sou Amazon, yon store m genyen sou Amazon. An pasan, si w ta renmen wè liv sa, m ap mete link lan nan deskripsyon an, li disponib sou Amazon. Ou menm tou ki jiskaprezan anglè ap frape w atè paske ou pa ka konprann anglè, ou gen pitit ou tou kreyòl ap frape l atè, mwen gen on liv ki fèt an kreyòl ak anglè pou timoun ak granmoun, m ap mete link lan tou pandan w al sou paj la, ou ka tou pwofite gade li. Mèsi. Li ale, li pran liv la, epi li poste l, li di, Jovèlen, kòman Jovèlen fè bay moun dwa ap itilize non papa l, oubyen vòlè entènèt ap itilize non papa l pou yo fè lajan. Ban m di Janmsotba, premyèman, l'article 28 de la Constitution 1987 ban mwen dwa a la pawòl. Li ban m dwa pou mwen eksprime sa m panse libreman, san kontrent. M ka fè li nan yon dokimantè, m ka fè li nan yon liv, m ka fè li nan radyo, m ka fè li pa nenpòt mwayen. Dezyèmman, sa se yon kou de dwa de pwopriyete entèlektyèl. Donk, genyen de moun ki pral fè bri, k ap di, ben, te kwè w di w etidye dwa. Men se yon bagay ou dwe konnen, se ke le non de Jovenel Moïse tant que président de la République, li tonbe nan kategori de l'intérêt public. E sa vle di, nenpòt moun gen dwa pou yo fè kòmantè, pou yo kòmante sou non Jovenel Moïse jan yo vle san pa gen kontrent. E yo pa bezwen otorizasyon ni Martine Moïse, ni Jovenel Moïse, ni nenpòt lòt pitit Jovenel Moïse. Nan ka yo te ka atake m an jistis, se ka kote mwen itilize non Jovenel Moïse, kote m bay manti sou Jovenel Moïse. Sa se yon premye ka. Dezyèm ka, se si mwen atache non Jovenel Moïse, mwen itilize li a dè fen komèsyal. Kòmsi mwen itilize l nan ad, nan piblisite. Mwen fè de zavata pou fè piblisite pou mwen. Lè sa yo ka atake m an jistis. Twazyèm kote yo ka atake m an jistis ankò, se si mwen pran, mwen asosye istwa ak non Jovenel Moïse. Sa vle di mwen ekri liv la, mwen di Jovenel Moïse te patisipe nan èv la. Lè sa yo ka atake m an jistis. Donk, etanke Ayisyen, mwen gen dwa pou mwen kòmante sou Jovenel Moïse, mwen ka fè kòmantè a jan m vle. Donk, ou di w etidye dwa, m panse sa yo se de nosyon de baz ke ou ta dwe konnen an reyalite si vrèman ou fè tout tan sa ap etidye jan w di a. E lòt bagay ankò m ta renmen atire atansyon sou li Janmsotba, mwen pa t fè videyo a nan entansyon pou mwen te bif avè w, se poutèt sa ki fè mwen eskize w. Entansyon videyo m nan se te pou mwen eksplike ke gen de manti afòs ou repete l, gen posibilite pou l vin adopte kòm verite. Pa egzanp, jodi a nou nan lè de l'intelligence artificielle, nou nan lè de l'internet, nou nan lè de teknoloji ak enfòmasyon. Donk lajenès, m ta di jenerasyon k ap monte a, li gen, entènèt ap gen yon enfliyans ekstraòdinè. Lontan, mansonj te konn rete nan yon chanm, se swa w te li l nan yon liv, men jodi a mansonj li pwopaje a la segond. Gen de bagay lè w repete yo, si pa gen yon moun ki vin fè deba avè yo, omwen pou montre w ke sa w di a petèt pa vrè. Donk gen posibilite pou li aksepte kòm verite. Lè yon timoun ap grandi oubyen li ouvè entènèt la epi l tande yon moun di, yon enfliyansè ki di ke pou yon moun prezidan, fòk ou vwayaje, e se paske fò tèt ou klè, yonn nan fason oubyen sèl fason pou tèt ou klè, fòk se vwayaje pou vwayaje pou wè mond lan pou tèt ou klè. Donk li vin tounen yon prensip. E sa vin bay yon bann moun k ap viv nan dyaspora a ki te gentan panse deja yo se yon gwo moun lefètke yo vwayaje, sa vin bay moun sa yo notoryete, fè yo panse ke jodi a, bon, etandone ke m vwayaje, m wè bèl bagay, mwen ka vin prezidan. Nou wè plizyè egzanp kote genyen de manti ki bay, manti sa yo adopte kòm verite a l'avenir. Pa egzanp, Benjamin Franklin, père fondateur de la nation américaine, an 1748, ekri on esè ki titre Konsèy yon ti granmoun ap bay yon jèn gason. Ladan l, li di, The time is money. Tan egal a lajan. Tout moun retire l nan kontèks li te di l la. E jodi a, ou ta di sistèm matris la, sistèm boujwazi tradisyonèl la ki e 5 pousan ki kenbe mond lan an otaj la, yo fè lajenès kwè fòk yo al travay chak jou paske fòk yo echanje tan pou lajan. Alòske se pa di literalman ke ou dwe fè vi w ap chanje tan pou lajan, paske tan pa egal a lajan. Tan li enfiniman siperyè avèk lajan. Sa se yon lòt deba pou yon lòt videyo. Donk sa mwen vle di se ke ou wè sa a li vin aksepte kòm verite de manyè jeneral paske pa t gen pèsòn moun ki te challenge li. Kounye a, mwen gen de moun m ap travay avèk yo pou eksplike moun sa yo, pou retire mindset sa a nan tèt moun sa yo pou di tan pa egal a lajan, ou pa ka fè vi w ap chanje tan, w ap chanje tan pou lajan. Paske w gen yon kantite tan ki limite, ki se 24 è, e w gen yon kantite tan sou vi w ki limite. Nèg anlè a, li ba w yon kantite tan. E sa ki dwòl la, ou pa konn ki kantite li ye. Men sa ki enteresan, chak jou ki pase, ou pèdi yon moso ladan l. Donk fòk ou itilize l de manyè saj. Kounye a, w imajine, moun pa genyen yon kantite lajan ke ou ka fè nan yon jounen oubyen nan vi w. Ou ka fè 100 bilyon dola, ou ka fè 400 bilyon dola. Donk, si tan egal a lajan, sa vle di tan dwe gen menm valè avèk lajan. Alòske se pa vre. Paske tan limite, lajan pa limite. Donk, tan pa ka egal a lajan. Ou konprann? Donk, kounye a la, men moun nan fè tout vi l l ap tande sa, li viv selon sa. E poutèt sa ki fè w wè gen de moun, lè yo pa gen lajan, yo al travay. Lè lajan yo fè a pa sifi, yo chache yon lòt djòb. Ofinal, yo fè tout vi yo y ap kouri, y ap kouri dèyè lajan, y ap chanje tan pou lajan, epi yo pa janm gen, yo pa janm jwenn lajan e yo toujou ap viv nan mizè. Donk, se paske se gon manti ki te bay depi okòmansman, e manti sa a, pa t gen moun ki te challenge li, ki vin bay pwoblèm nan. Se rezon sa a ki pèmèt mwen te fè videyo sa a, Janmsotba. Mwen pa t fè videyo a pou m fè bif avè w. Mwen kwè ke mwen menm avèk ou, nou gen menm volonte. Volonte wè yon peyi ki pi bon. Volonte wè yon Ayiti chanje. Si gen yon bagay mwen toujou vle evite avèk tout moun ki renmen Ayiti, tout moun ki gen volonte pou Ayiti chanje, se fè bif ouvè avèk yo, paske l pa fè pyès sans pou mwen avèk ou ap batay pou menm bagay, epi se mwen menm avèk ou ki vin ènmi.